For the past decade, it's been bringing the Caribbean together. This October 19th and 20th, it's the first annual Madam Gougou's Creole Culture Fest. 2 days of the best Caribbean food and music. Featuring Kamako, DC, Nailah Blackman, Fly, T-Vice, Nessa Preppy, Kevin Lyttle, Tony Mix, Baki, Gabel, Klass, Creole La, Kes the Band, Rara Lakay, Djakout Number One, Rudy Rude Boy, Kai, El Chapo, Mr. Killa, Conscious. Come experience some of the best tastes from the Caribbean. October 19th through the 20th, inside the Miramar Regional Park Amphitheater. Hosted by DJ Griot. Tickets are available now at Ticketmaster.com. Sponsored by WSRF 1580 AM and 99.5 FM, Spur Tree, Maggi, Text Now, Malkalet, Champ Production, R&S Multi Services, Rhythm Marketing, Jando Management. For vendor space and more information, call 305-244-8508 or log on to CreoleCulturalFest.com. Yo, this is your boy Mika Ben on Konpa Magazine. You flipping me round. Alo Pat zanmi m, e bon m ap salye w e m ap salye tout entènot yo. E bon, ou di m eksplike w pwosè a, e zanmi m, e pwosè a senp wi, se jis ke sòti yon pwosè ki anonse 3 tit mizik k ap sou albòm nan. Se jis se 3 tit, se Boule Lè a, e gen Sex Friend, epi gen Solo Mio. So, jan m di w la, li senp, se jis 3 tit k ap fè pati de albòm nan, k ap sou albòm nan. Sa ke ou sonje dènye fwa lè m pale avè w la, m te di w gen bagay k ap vini. So, sa vle di, jan m di w la, li senp, sa se 3 mizik k ap sou albòm nan. So, gen lòt mizik, gen lòt bagay ki sipoze vini toujou. Men m pa ka di w kounye a, paske nou gen, si m di w yo, li p ap, ou konprann? Nou pa ka devwale tout estrateji nou. Jan m di w la, sa se tit 3 mizik k ap sou albòm nan. Ou konprann? E ou mande m ki jou n ap lage, onètman, sa se pa estratejik. Onètman, nou poko konn ki jou, men se si ke se pa yon bagay k ap pran twòp tan, ni twòp jou, ni twòp semèn. E li p ap pran twòp tan menm. Li p ap soon, soon, very soon. Men jan m di w la, e nou pa gen jou. Nou pa gen jou, se nou jis ap kontwole, n ap gade sa k ap pi bon. Jan m di w la, nou gen plan A, nou gen plan B, nou gen plan C. E ou mande m si se 3 mizik sa yo k ap lage. So jan m di w la, sa se yon plan, onètman. Ou konprann, sa se yon plan. Men jan m di w la, men e priyorite nou se albòm nan. So se jis n ap kontwole, se tout albòm nan n ap lage. Sa se pou lenstan se sa l ye. Men nou poko, se gen de ti preparasyon pou n finalize tout bagay, se nan faz sa nou ye la. M ka di w nou sanse a 95 pousan de tout pwojè a. So se nan faz sa nou ye, nou poko gen jou. M panse osito ke nou gen jou an, m panse de tout fason e moun y ap tann lontan, m panse osito ke nou set up sou jou a egzakteman, m panse ou menm w ap konnen, tout moun ap konnen. E pa, nou ka di wi e non e pou 3 mizik sa yo. Paske ban m di w, onètman, onètman, e se youn nan rezon ki fè w wè nou, menm pou n te kanpe sou 8, e nou jan m di w la, se sou 8 mizik nou kanpe, men pou n te kanpe sou 8 la, se pa t yon bagay ki te fasil ditou. Ou konprann? Men jan m di w la, onètman, wi, mizik sa yo fè pati de zam ke nou genyen, men se pa sèl sa nou gen kòm zam. E onètman, e Tchouko m gen pou m envite w pou vin fè ti tande, w ap reyalize sa m di w la. Wi, se si ke mizik sa yo fè pati de 3 zam ke nou genyen. Men, se pa sèl 3 zam sa yo sèlman ke nou genyen, nou gen de lòt zam. Bon, de tout fason, ou gentan konnen, reyalite a se sa l ye a, ou gen dwa, zam yo dèfwa, se pa mwen menm ki pral deside, nou menm nou fè travay pa nou an, e nou make sure nou mete tout bagay a pwen, nou fè travay pa nou an. Zam nan se fanatik yo, se medya a, se tout moun ki pral konsome mizik yo, se yo menm ki pral deside ok sa se yon zam. Men nou menm, e si w mande nou si nou si, wi, e nou si, nou konfyan de zam sa yo, e nou gen lòt zam tou, nou vrèman konfyan de yo. Men se pa sèl yo menm nou genyen kòm zam. Nou gen lòt ti zam toujou. Nou gen tout kalite. Gen 45, gen 12, gen mitrayèt, gen tout bagay. Ou konprann? Nou gen tout kalite zam. Menm misil nou gen.